ta rive di w ke mwen renmen w, sa w panse de sa? Renmen m? Ou, kòm ou ka toujou renmen m. But, mwen pa panse va gen yon relasyon pwofondè, but, paske m gen mennaj. Epi renmen yon moun tou, ou renmen m. Ou ka, epi ou te kwaze m, ou te di m ke ou apresye m, but ou ban m nimewo telefòn. Nou ka toujou ret zanmi. Ou gen mennaj. Sa k di w si demwazèl la renmen w jan m renmen w la ap gen mennaj? Wow. Ketty, m ale pi lwen avè w. Oubyen, dans le passé, Ketty fè m pase anpil mizè. M renmen Ketty e l fè m kwè ke l renmen m tou. Paske pou jan de reyaksyon l ap fè pou mwen, li menm di m li ka tiye moun pou mwen. Sa k fè gen de bagay m oblije evite yo paske m pa vle. M pa vle menm pou yo ta met madanm mwen nan prizon mwen menm. Ah bon? M ta renmen toujou wè w pou n ap pale tanzantan, ap pale sou telefòn. Nou toujou pale. M panse m p ap bat pou m bliye pou dezyèm fwa ankò. Lè w ale, m ap, w ap wè menm yon apèl manke m ap kite sou telefòn ou pou ou. N ap pale, n ap pale sou telefòn. Ah bon? M t ap kontan sa. Dakò. Ok, m p ap rete. Ok, m panse n ap kwaze yon lè ankò. M pa konprann ou, sa k ap pase w konsa demwazèl? Ou pa konprann mwen? Ou tounen ankò? Ou bezwen konprann mwen? Sa n ap fè avèk lawòch la? Oh, nèg sa nèg pa w li ye? M pa konnen. Plis demwazèl la te kontre m, li t ap poze m kesyon. Li t ap poze m kesyon an, ou te ouvè kò w kòm yon limina. Ou t ap ouvè kò w la. Pou se pè m te pè w, genlè demwazèl la avèk nèg la, ou genlè plis renmen ti gason an ke li. Desann tèt ou, desann tèt ou. Pale. M a di w byen. Wè Kety? M te ka di Kety se yon sè m li ye. Ou tande? Li plis ke se yon sè m. Pou mwen Lawòch, depi w wè l, pa gon kote pou moun wè Lawòch, se pa fò kite Lawòch. Ey, poze w. Ey. Sa nou koze? Wè demwazèl, m pa ka pale avè w ankò non. M nan mouda w. M pase m pral fè Kety sou do pye w wi. M nan mouda w, ou tande? Ou konn kòman m rele? M rele Ketura. Ou tande? Ketura. Ah bon? Mwen pa m se Stamy. M ap tann. Ou mèt poze w. M pa konprann manzè ditou non. Manzè pèmèt li twoke tèt mwen. Non. Kòman l rele? Kòman l di? Ah, m pa menm sonje non bouzen an. Ki manzè pral mesye? M nan mouda l, li pa bezwen pè. M pral voye Kety avan, apre sa m dèyè. Bon, kounye a ti pèfid sa tounen dèyè m ankò. Ankò la m te avèk demwazèl la, li wè m pa t fè l anyen, m tounen. Bon, se atò m pral met pawòl pou nèg la, m pran nèg la, m fè yo kriye. Konnen yo pa konnen. Bon, m leve dèyè yo kounye a. Bon, m di w papa, lòtrejou m sòti m al yon kote, pandan mwen rive epi m wè telefòn mwen sone. Kiyès ki rele m? Madanm mwen. Men m nan yon move pozisyon. Kote m ye a epi madanm mwen di m, cheri kote w ye la? M di konsa, baby avèk Guy m ye wi, epi ki bò? Madanm mwen avèk Guy wi. Tèt chaje moun fòkè wi. Tèt chaje. Tèt chaje. Tèt chaje ou gen apèl wi men. Alo? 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 Wi frè pa m, sa k ap fèt? Ebyen ou konnen nou koze wi. Mwen m pa t jwenn ou. Monchè telefòn mwen te nan chaj se sa k fè w pa jwenn mwen. Ah ebyen ok. An ou jwenn tout papye yo frè pa m? Ya m jwenn papye yo. E vre baz mwen. Aprè sa e kòb la èske ou jwenn li tou kòb m te voye pou ou an? Ya kòb la nan menm wi. Hein bon jan m wè peyi sa cho la. Yo pa fè w pase mizè pou jwenn kòb sa baz mwen. Monchè, M jwenn tout bagay yo malgre peyi a cho men. M pasyante men m jwenn yo. Tèt chaje. Chè, grann mwen en koze vès o grann mwen di yo m pap pati an vakabon. E vre. Bon ou konn bout grann mwen, ou sonje lè manman m te mouri an? M sonje, m sonje lè manman w te mouri an, m sonje. Lè manman m te mouri an, grann mwen te di m konsa l te achte yon vès pou mwen. Lè yo te achte vès la pou mwen, m pa t mete vès la lè antèman an. Grann mwen te di konsa se poutèt li pa zo k fè m pa mete l la, ou raple w sa? Ya men, ou konn granmoun yo kòman yo ye. Ebyen pa gen danje non frè m, depi w tande granmoun lan di w se vès pou mete w oblije. Tèt chaje. E lè w vin la ou pral wè jan w klere wi frè pa m. Ya pa gen pwoblèm ou konnen m son nèg m renmen klere tou. Depi w di m lè m vini m ap jwenn ou. Ebyen ok frè pa m pa gen pwoblèm non jis m ap di w tout sa pou fè dakò. Anben ok frè pa m pa gen cho non. Ebyen salye moun yo pou mwen, fè pridan, pòte nou byen dakò. Ok. M ap salye moun yo, pa gen pwoblèm. Dakò. Kèt! M pral pati la se vre, m ap kite tout zanmi m yo. Kèt! Kwè nèg sa w ap kwè nan mwen. Ou toujou di depi w pati nèg la manke kwè. Oh, fò m pase kot ton Lerès la wi. M pa ka pati pou m pa pase kote l la non. M pa ta menm bezwen ak etou a non, men fò m pase kot Lerès la, fò m di l sa, paske se yon granmoun a respè. Fò m pase kote l la bon vizyon. Paske m pa ret anpil tan ankò. Vès mwen prè, menm si m pa p met vès la vre, kèt. Fò m pase kot Lerès la kanmenm. Fò m pase kot granmoun nan pou m di l. Si l pa wè m pou l pa enkyete, fò m pase kote l la. Kèt, jan frè m ap eksplike m fanm sa anfòm nan la men. Fò m rele, fò m rele l pou m konfime, pou m fè l konnen m ap vini an. Malgre frè m al di sa, men l pap, l ap panse kèk blag bagay sa. Fò m rele l menm paske si fanm nan bèl, fò m al gad kisa l gen sou kabann. Alo? Kòman w la cheri? M anfòm wi bebe. E ou menm, kòman papi ye menm? Papi anfòm wi. Ok. Apre sa ou nan lari paske m tande anpil bri. M nan lari la, m pral kay yon ti zanmi m. Ok. Ou manje? Wi m manje. Ah ok cheri. Apre sa, m te rele w la paske ou konnen m nan travay se yon vòlè m ap vòlè ti lè sa la. M rele w se pou m ka ba w yon gran nouvèl ki ka fè w plezi. Wi, bèl nouvèl cheri paske m santi ke jan w pale avè m nan telefòn ou t ap tann moman sa. E m ap antre. Bon. M gentan achte tikè men se jis ke m te anvi fè yon sipriz m p ap di w kilè m ap vini men ou mèt espere lòt semèn m ap vini. Oh mon Dieu, w ap antre cheri? Wi cheri m ap antre. M vrèman kontan. Byen pase cheri. Yes. Foula te vin di m sa wi, m pa t konfime, m pa t kwè. Bon, m te voye misye kote w se pou l te anonse w nouvèl la, men m gentan konnen w ap plis kwè nan pawòl mwen, sa k fè m rele w pou m fè w plis kwè ke m ap vini. Konnen cheri, pou jan m te anvi bo w, lè w vini menm menm. Bagay vin malè nèt. Vrèman? M pa kwè e ou menm sèlman t anvi. Mwen m tèlman anvi wè w, bon, anfen. Se kòmsi mwen t kwè se pòt paradi a Bondye pral ouvè m. Ok bebe. Kisa w te rele m pou w te di m? Wi. Bon, cheri m te rele w se pou m jis di w, se pou m te jis di w sa, but m nan travay, n ap pale pita cheri. Ok, enben, n a pale pita. Dakò bby. Ok, bizou. Oh, ban m rele Keti pou m di l nan zòn li an. Men koze. Telefòn pa vle limen. Sa m ta fè la? Nan, m ta dwe montre l videyo a, li pap kwè m. E videyo a t ap fè konn li pap kwè m nan. M ap rive pou mwen wi. Si l pa la, l pa la, men m ap rive kanmenm. Wi kiyès? Oh madanm antre non, men m la wi. Men chita chita. Chita. Oh, m t ap mache papa. Mache pitit. Oh bon ke 3 mwa w pa t vini ou nan lari. M pako vini non, pa m nan fè 2 mwa, m pako vini. Oh, tèt chaje. E ou menm sa w ap fè a ti liv sa nan w ap mache a? Ti liv la pitit, m ta prete w w ap konn anyen ladan l. Bon, kòman m p ap konn anyen? Pa li liv ki fè w konprann li? Aprè sa, kòman Lawòch ye? Li byen wi. E dyaspora, dyaspora a byen? Li byen, m te fèk t ap pale avè l la. Ah, ok. Aprè sa, ou pran nouvèl li? Wi, m pran nouvèl li. Li vin wè w? Bon, nou pale men li pa ko vin wè m la. So, li gen yon ti pwoblèm, li poko ka vin wè m men nou pale. Ok. Keti, m gen pou li m pral pale avè w la, w ap di m p ap kwè, m p ap kwè. Men, eseye tande, kit ou kwè, kit ou pa kwè, zafè gad ou, paske lè w ap konnen an, l ap vin twò ta pou ou. Lotrejou, pandan m ale kay matant mwen, epi, men m t ap fè wout anwo, pandan m rive, m bay kase koub la pou m ale, lè m gade kiyès mwen wè, se demwazèl mwen te kanpe a, k avèk Lawòch. Men m tou ralanti, tande, w ap tande sa m di la wi. Se pa sa m di w m p ap esplike w afè m, paske ou pa janm kwè ladan l. Bon sa m di w, m di w m ap tande w. Men jan w gentan fè figi w la tankou w pa kwè. Kounye a la, lè m rive, m ta pral kase koub la pou m ale, lè m gade mwen, m tounen. Pandan m tounen, epi m jis t ap pran, m kanpe m ap rekòde yo, m ap pran videyo a. Sa k fè m pa m ka montre w videyo a la, se paske m t ap pale avèk dyaspora la, telefòn mwen dichaje m pa ka montre w videyo a. M t ap montre w videyo a. Kira, pa gon bagay m ap di pou grann. An m di w non pitit. Kounye a la, ou wè la, bon pitit, bon m kite bagay sa, paske mwen pa kwè nan bagay w ap di an. Se toujou konsa, ou toujou ap kreye yon bagay pou kraze relasyon mwen ak Lawòch. Men sa p ap ka fèt. Kreye. Kreye yo rele sa? Wi. Ebyen Kety, wè jou w ap wè a, l ap twò ta pou ou. Wi, l ap twò ta pou ou. Wi, men kite la, kite l konsa. M ta swete lè w pran nouvèl de li pa vin di m sa, ok? Pa bezwen vin di m sa. Ok, m renmen lè w fè l konsa wi. M ta swete lè w nan echèk ou a pa vin ap kriye devan m. Ah, mezanmi kite koze sa tou. Ann pale yon bagay ki pi serye. Paske sa m ap pale w la la, m gentan wè w fache. M panse m pral di w yon bagay, kè w ap kontan anpil. Kisa w ka di m fè kè m kontan? Bon, gentan fè m fache epi lè w vin. Well, pale Kety. Tanm mwen fin di sa m ap di w la aprè sa, pou w wè si kè w p ap kontan. Kety, Lawòch pa bezwen w vre. Lawòch pa renmen w. Kòman? Kòman? Ou nan kè m? Ou mache avè m, m pa konprann. Ay, nan kè l pou m ye. Bon, Kety la. Sa w di m la enterese m. M konnen. Lawòch pa renmen w vre, Kety. Pa blag m ap ba w non. Lawòch pa vle w. Bon, mwen menm la, m dyaspora m nan ki te rele m, li di l ap vini. M te konnen m ap byen pase. Bon, m ap pran ti bagay la, monchè, w pa bezwen pè. Nan kisa? Nan rad yo! Nan rad. Mwen kenbe yo pou ou. Kenbe yo pou mwen. Rizyèz, lè m ap ba w, w ap byen pran de ladan. Mwen kenbe yo pou ou, Ketura. Kenbe yo pou ou, m pa bezwen. Ah, pitit, an jwèt man, ban m di w. Frè m nan renmen w anpil, wi. M pa konnen te gen frè. Mwen l pi renmen w ke Lawòch. Frè mennaj mwen, fè ke si. Ah, ah, a pou sa ap di m la. Gade monchè, si w renmen l ret avè l. Renmen ret avè l. Bon Kety, pa konn lè moun renmen w. Ou pa wè Lawòch pa renmen w, ou pa wè Lawòch, ou pa wè tout jounen Lawòch nan avèk ti, Lawòch toujou avèk tifi a. Lawòch di l pa avè l men l avè l. Fò w konn yon moun ki renmen w Kety. Talè, ou menm ki pou montre m yon moun ki renmen m, dayè m wè Lawòch, mwen renmen Lawòch, mwen vle fè vi m a Lawòch, ok? Fò w bezwen vin met okenn ide nan tèt mwen. L ap fè w kwè, l ap fè w kwè. E kwè l ap fè w kwè nan li wi. Epi pou l ka lage w demen si Dye vle. Men frè m nan renmen w anpil. Ebyen, li renmen m men m pa renmen l, ok? M pa renmen l epi sa fini. M renmen lawòch, m vle fè pou mwen lawòch. Oubyen jiska fen. M gen pou wè avèk lawòch, wi. Wi, mwen m gen pou mwen dyaspora la. Ok, Ketty, menm ke w di m ou pa renmen frè m nan, men èske w ka ban m aksè pou m ba nimewo telefòn ou an? Kòman nimewo telefòn mwen ye? Pou m fè yon ti pale avè w. Si w ba nimewo telefòn mwen, zanmi mwen avè w tou gate, ou konn sa? Ah, Ketty, sa pa fè jiske la, paske sa pa anyen pou m ba moun nimewo telefòn mwen. Mwen, mwen di w nou vin ba li. Yon jan te di m lawòch la te bay tifi a nimewo telefòn li an. Ki pwoblèm ki gen ak sa? Mwen, mwen di w nou vin ba li pou m fini, pou m pale avè l. Ok, pran pòz fran w, anyen serye. Wi, an palan de sa, ti liv sa a vrèman enteresan. Kite l prete m? Kite l prete w? Wi. Pa gen pwoblèm. Mwen ta pale franse. Tèt chaje. Hey, Ketty. Bon, m ap pale, m ap bla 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 bla. M pa t ko janm di w tèt koze a byen. Lè m fin wè lawòch avèk tifi sa. M manke bat tifi a wi. Ou wè lè tifi a di l, li nan dèyè w. Paske fò l pran nèg la nan men w. Ou tande? Si w ta wè valè redi m redi. Bon, tifi a menm toke tèt mwen pou tèt mwen. M t ap fè bwa pou li tou wi. Li di oh l nan dèyè w. M di w pa bezwen pè cheri. M nan dèyè w tou. M di si w atake Ketty konnen se mwen w atake. M kache Ketty. Bon e wè pou tè bagay sa. M kache nan yon ti kwen pou m ap filme. Pou m ta pot ba ou. Wè bagay sa w ap di m yo la? Ou panse se just artist. Sa w ap di m yo pa enterese m pa wè la wè. Men sa pa enterese m Ketty ok. Paske w ka pale lòt bagay la se pou ale. Ou mèt ale wi. Si w pa pale yon lòt bagay la, e bagay la wè sa w pale, mèsi, mèsi sèm, mèsi. Lè jou a resi klè a, l ap twò ta pou ou. Ou tande sa m di la byen? M tande. An m ba moun yon bon konsèy. Anben e sa w di? Konbyen moun ki di m ba yon bon konsèy? Hey, sa di. Wi Ketty, ou panse si m pa vle byen pou ou, n ap vin chita la blablabla nan tèt ou? Ou pa wè frè m nan, li gen frè l lòt bò. Li ka gen rezidans nan men l tou, konsa tou, li ka pati avè w. Etan ke w al pran lawòch malere, pye blanch sa menm. Ap gen dwa w nan figi moun wi. Bon gen dwa kite lawòch la pye blanch tou ok, kite la pye blanch. Epi frè w la w ap pale m la, kite la rezidans li ye, kite la rezidans li ok. Rezidans sa la, sa pa enterese m ok. Kòm Sara pa la, se Sara te la? Pandan m kontan baz a anndan kay li a. Se vre sa. Tèt chaje. Lawòch, lawòch. Hey! Lawòch sa genlè bon pwoblèm. Anpil. Mwen fòk mwen pa renmen fanm tèt an mwen. Menm pou mwen m pa renmen lawòch la. Bon, talè tou a. Lawòch sa pou li oswa pou mwen? M pa konnen. Ebyen ou ka toujou pa renmen. Ok? Ou ka toujou pa renmen. Vin la mete m deyò a menm. Mwen mete w deyò. Mwen pa mache la pitit. Vin andan. Lè w al lakay m bay konn vin andan. Bon, kite ti liv la kote m. Ok.